Nou de retou pou yon lòt kout videyo. Se jis pou nou kapab di w ke ane a nou bezwen anviwon 150 timoun. 150 timoun nou bezwen nan lekòl la. Pa bliye ane sa k sot pase a, gras a yon òganizasyon, yon òganizasyon ke mwen pa sonje non an, ki te pèmèt timoun yo manje chak jou, 2 fwa pa jou, maten epi vè midi, avan ke yo ale lakay yo, vè 10è, 11è. E nou espere ke zafè manje a li kontinye, e se si li ede timoun yo, li ede paran yo, e li ede pwofesè yo osi. Nou bezwen sipò de moun ki pou pote e sipò yo, se ki pou vini sipòte nou. Paske anviwon nou bezwen 150 timoun. Nou deja kòmanse enskripsyon nan Benkèt. Nou espere ke ou menm, ou va ankouraje yon moun ou pa kite zòn Benkèt e pou li mete timoun li nan lekòl sa. E ane an, n a pral chèche fè tout sa k posib pou nou kapab pote sa ki mye e nan lekòl la. E nou di mèsi a tout pwofesè ankò, tout paran, tout timoun, tout zanmi, tout sipòtè. Espesyalman nou di mèsi a tout moun Benkèt, a tout moun e nan Latòti ki te sipòte e lekòl sa a, swa nan fason pa yo. Nou di yo mèsi. E n ap kontinye di yo mèsi paske y ap vini sipòte nou. Nou espere ke ou sipòte nou epi ankouraje moun ki nan zòn Mabèje, Benkèt, nan tout zòn, Mapou Monwòz, nan Karil, nan Meyans, vini enskri nan Dada, nan lekòl la. Bondye beni w. Se toujou sèvitè w Dorcély Nesly ki toujou la, ki toujou ap pote pawòl Bondye pou ou menm. Bondye beni w.